Mesye, m p ap ka rive lwen avè nou. E ou konnen m sot lakay la, m gen yon bagay pou m al fè. Epi tou, mwen dwe misye yon kòb, fòk nou ka met may. Nou tande? Mesye, m fè nou e pitit mwen nou ye, nou se entèlijan. Fòk nou ka bay misye pawòl pou n di misye, men, e tèl pwoblèm, tèl pwoblèm. Oubyen men sa pou n di misye. Di misye m t al dèyè kòb la, m poko vini. Pase si misye konnen, men mwen gen kòb la, m pa voye l, sa pral bay anpil, anpil pwoblèm. Pase misye se yon nèg ki pa nan rans pou kòb li. Nou tande? Wi. Bay misye pawòl pou mwen. Epi tou, konn ti monnen k genyen an, e mezi lè n vini pou nou manje. Enben oke, nou mèt ale, n ap pale pita. M ap tann nou tande. Mesye, piga nou goumen, m konnen n se moun n al jwe boul nan wout la. Non, nou p ap jwe boul non. Enben oke. Blanmi, m pa mwen ta yon leson, leson, leson. Leson an, sa gen enpòtans lekòl la? Nou ka pa ale ankò tou. Pandan timoun ki pa ale yo mouri. Men sa papa m te di nou. Li te di nou piga nou jwe boul wi. Ebyen ok, nou fè ti chimen pou nou ale. Avè m ap fòs wi. Timoun yo pa janm vini menn. Mwen depi a twazè m la menn. Gen pou wè, ou gen pou wè papa timoun yo kòb yo l pa voye. Jan nèg sa djòl mantò menn. Se di l ap voye kòb la depi ti jodi a m pral fè timoun yo pase w ray la. Depi se pa voye kòb la, m pran tèt yo frape nan tout mi sa, fè boule. Mwen t konnen sa m pral fè jodi a la. Ou pa konn kilè l ye dòmi? Gad vakabon. Mesye, dat sa, mesye, kote n te ye? Pa bon komisyon ban mwen frè. Pa la non. Pa la. Ok, ban m ba nèg yo. Sèlman, w pa di ba yo wi. Jezi! Si w te konnen w t ap ret lakay ou. W ap konn sa w pran, si w pa di yo byen. Ou fèk achte liv sa, ba ou fèk achte liv sa, mwen youpi, je li wi. Men la, lè yo pa konn li. Non mwen, depi lè m ap ba nou leson, mwen nan, e nan wi mwen konn li, m konn ba nou leson mwen menm. Talè, talè. Ou konn ba nou yon leson, mwen menm, mwen ba nou leson. Ok, bon, ann ale. Ann ale. Leson. Mwen ba w leson. Vwala, nou te. Pa tèlman byen si de nou bay ou. Nou pa leson nou. Nou vin di nou e blòdè. Ou konnen e blòdè nou ye. Sa? Non, e pa sa non. Ay, si nou li leson. Sa, sa. Wi, mesye, n ap repete aprè m. Konpè chat renmen douslèt, renmen douslèt, pase bon lè devan yon ti mo sou tablèt, li fè gwo fèt, li fè gwo fèt. Men sa m di la menm. Mesye, men, gad, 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 gad koze, mesye, m di nèg yo repete. E pa konsa, Ki jan ou montre l? Konpè chat renmen douslèt. Devan yon ti moso tablèt. Non, non, non. Anben, e ou menm k ap montre m li? Enben, mwen k ap montre w li. Mwen m di w konsa, repete aprè mwen menm. Konpè chat renmen douslèt. Oh, gad, gad, gade koze. Epi y ap yo, epi y ap yo. Gade. Gade kisa. Kòman ap yo? Pa gratis non. Konpè chat renmen douslèt, renmen douslèt, pase bon lèt devan yon ti moso tablèt, li fè gwo fèt, li fè gwo fèt. Repete! Wa respekte figi l yo menm. Repete! Gade! Ou di yo pa konn sa, ou menm, bay vigil yo menm, menm pwen ou pa bay yo. An, an, mi gad, gade koze. Ou sa ou moutre, li nan pipi je fè. Mèt la wè m di l, mèt la wè m di l. Wè, men timoun, men timoun, ou sanble yon granmoun ou menm. Ou sanble yon granmoun. Kounya fè di kounya. Mwen m ap pale pa bò pou di nou. Ou fè chat, mwen men bousèt. Paske men, ou mèt la, pou sa ou di mèt la. Men koze, men koze. Mwen m ki ta felisite w, mwen m ki ta felisite w. Pou sa ou di nou li mèt la. Mwen m di l pi byen pase w. Non, non, mwen m ki ta felisite. Gade koze. M di l pi byen pase w mèt la. Ou menm, ou la, ou pa janm respekte figi. Mwen, e sa. Respekte figi m, mèt la. Mwen, e sa m te di a nou repete la nou menm. M di l pi byen pase w mèt la. Mwen di l pi byen la. Men koze. Mwen m di l pi byen pase w mèt la. Ok. Non, non, fèmen sa. Ann al nan sa. Ann al nan sa. Nou gentan konn sa? Wi, nou konn sa. Nou konn sa. Wi, ok. Lè nou pa chimen, n a di mwen. N a pran nan franse a konsa. A, bon, ba, ranje mwen. Bon, m konnen ke ou. An la. Bon, bon, ba. Men, men, madam, men, men, men. Sa rele leson franse a? Wi. Mwen, nan kreyòl, m fò, mwen menm. Non, w ap li l, w ap li l. Men fò li l, wi. Kòm sa, m p ap gaspiye kòb la pou granmèsi non, w ap li l. Dans la rue. Hey. Repete non. Sa w ap di la menm? Dans la rue. Pito mwen t lakay mwen, manman m ap montre m leson lakay mwen pito. Ba lakay mwen. Mesye, repete. Ann ale, ann ale. Bon fin, bon fin, bon gade mwen si m te ka konprann li. Talè, pa repete non. Dans la rue, la grande lumière. A vendu des laitues à une tortue bossue qui en a fait du jus. Men mesye, kot sa n pa ka fè la? Pa mennen m nan leson sa la. Mesye, ann ale, mesye, repete apre m, mesye. Repete apre m. Bon, m di w ki jan yo di bagay sa. Si m ta di w fò w peye m anvan. Bon, m pa, bon, bon, fò w peye m. Anben, ok, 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 anben, ok. Chita lakay ou, mwen m ap vin pran leson nan men w. E mwen pwofesè, e mwen k ap montre w leson. Si papa w pa t konnen mwen m se yon ekselan. Depi tout dantan mwen, mwen m konnen m pwofesè, m ap fè kou. Hein? Si papa w pa t konnen m se yon ekselan, li pa t ap ban m montre w leson. Oh, oh. Baz, ou pa konnen. Mwen m gen eksperyans pou sa m ap fè a, wi. Bay leson an, bay. Mwen m gentan fòme plizyè jenerasyon deja, wi. Bay leson an, bay an nou bay. Ann ale, repete apre m. Repete apre m. Kon sa fè ou repete apre la? Ki rezon te di m pou piga nou vin pa li la? An, kisa papa di? Oh, li di konsa, li pa vin peye. Oh, men, kisa papa di? Kisa papa di? No, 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 no.